Bonswa tout moun, kijan nou ye? Non pa m se Mayline Jean. Jodi a mwen pote yon ribrik pou nou ki rele Opinyon. Opinyon m se yon ribrik ke nou kapab jwenn youn ou plizyè fwa pa semèn sou chèn sa. Kote ke n ap chwazi yon kesyon oubyen yon tèm epi n ap di w kijan nou konprann li. Jodi a nan ribrik opinyon n ap wè kesyon sa. Ki avantaj ki genyen lè w fè pati de yon gwoup oubyen yon asosyasyon? Ki avantaj ki genyen lè yon moun fè pati de yon gwoup oubyen yon asosyasyon? Tout gwoup ki gen moun tire richès yo nan bon jan kominikasyon, nan kolaborasyon ak solidarite. E yo gen yon sèl objektif, ki se divètisman de chak grenn manm ki nan gwoup la, malgre diferans ki gen antre yo, pandan youn ap respekte lòt e yo gen yon sèl objektif. Tankou yon saj di, ou menm sèl ou prale vit, men ansanm nou prale lwen. Travay an ekip se yon travay ki dirab e ki aprann nou ret solidè youn ak lòt. Se te opinyon, mikwo prezantasyon Mayline Jean, montaj ak reyalizasyon Jean.